Bon, ankò yon fwa, nou retounen avèk ou pou n kapab kontinye nan menm pwosesis lan e avèk Goyo Wells, n ap eksplike kòman yon Ayisyen kapab antre nan peyi Espay, kòman w kapab itilize paspò brezilyen pou w al Espay. Lè w rive, kòman loyal lan ye, ki to de chanj lan, kòman l fonksyone, e ki avantaj, ki dezavantaj ki genyen. Goyo ap rele nou la, e Goyo, nou pral adisyone w zanmi pa m, pou n kapab kòmanse. Nou t ap pale sou salè minimòm nan, konbyen l ye e konbyen yon Ayisyen. Mesye, e Goyo t ap eksplike nou konbyen tip de viza ki genyen. E mwen menm nan kòmansman m t ap eksplike w tou kòman w kapab ale an Espay pandan w Ayiti, pandan w Repiblik Dominikèn. Goyo sot eksplike konbyen tip de viza ki genyen. Donk, Goyo zanmi pa m, live lan te koupe, nou retounen kounye a an fòs. Kesyon nou t ap reponn mwen, se te konbyen kòb salè minimòm nan ye aktyèlman la e jiska konbyen kòb yon Afriken oubyen yon Ayisyen kapab touche aktyèlman la an Espay? Bon, pou m di w franchman, e salè minimòm nan, li 1000 ewo. Salè minimòm nan 1000 ewo. Men se pa nan tou lè ka. Nan ki sans m di se pa nan tou lè ka? Gen de gwoup de travay, yo on jan, si se imigran ou ye, yo panse ke ou pa konn lwa peyi an twò byen, oubyen yo eseye klasifye w nan sètèn, se pa jeneral. Se sa k fè nan pousantaj m kapab mete l 3 ou 5 pousan. Gen kote yo peye pou pi piti 850 oubyen 900 ewo. Men pou leta salè minimòm nan se 1000 ewo. 1000 ewo jiska, sa pral depan de pòs ou, lye de travay ou, tou sa. Paske ou konnen an bon kreyòl, chak pye gen mezi yo. Sa vle di ke si w se yon moun ou pa gen fòmasyon, ou pa etidye, ou panse ke ou pral travay nan yon konpayi Renault, kote ke yo fè machin, ou pa mekanisyen, se nòmal ou pap ka touche menm pri avèk yon mekanisyen. Sa vle di ke se nan kontèks sa, bagay yo gen yon echlon. E isi an tou, travay isi an, an Espay, presizeman, lè w fèt rantre, ou pa touche menm jan ak tout moun. Au fur et à mesure, salè lan ogmante chak 2 mwa, chak 3 mwa, jiskaske w gen dwa rive a 4000, 5000, sa pral depan de pòs ou okipe an. Ok, men minimòm, salè minimòm, se 1000 ewo ke leta rekonèt yon antrepriz dwe peye yon moun. Trè byen. Sa, tout sa yo se bagay ke m pa t konnen. 1000 ewo, men sa pral depan. Sa m ap tou di Ayisyen yo. Lè w al nan yon peyi, pafwa n pale peyi etranje sa yo mal anpil. N al nan peyi a san pwofesyon. Lè w pran yon peyi k ap avanse, k ap evolye, estriktirèlman palan, tankou Espay, pou touche pi wo ke salè minimòm nan, ou oblije gen yon pwofesyon nan men w. Èske m bay manti, Rolls? Pa egzanp, pou travay nan yon konpayi k ap fè machin tankou Renault, pa egzanp, ki se yon gwo konpayi ann Espay, la ou bezwen kalifye, ou bezwen gen yon kou teknik pou antre nan konpayi sa, pa vre? Wi. Trè byen. Katriyèm kesyon n ap touche avè w, katriyèm pwen n ap touche zanmi m, e a konbyen kòb yon Ayisyen kapab lwe yon kay an mwayèn an Espay zanmi pa m? Monchè, Espay lan nan faz sa, sa san parèy. Nan Inyon Ewopeyèn nan, Espay se peyi ke si w gen mwayen, w ap viv tankou yon prens, tankou yon wa. Pou ki rezon? Lavi Espay pa chè ditou. Nòmalman, nou konnen se an Ewòp li ye, quand il s'agit de certains accessoires tankou parfum, e tenis de marque, wi bagay sa yo vann, yo koute. Men manje, lojman, sa pral depan de zòn nan tou. Paske Barcelone, Madrid, Valence, depan de lye an, ou kapab peye yon kay 1000 euro le mwa. Men gen kay tou, selon de zòn nan, ou peye l 500 euro pi piti. 500 euro pi piti. Bon fò w la wòl. Sa vle di, gen de tip de travay w ap fè, ou p ap ka peye kay avè l. Donk, kay la pi wo ke salè ou genyen. Yep. E sa k fè, an bon kreyòl, nou di nou kwoke makout nou wotè men w ka rive, men gen kay ki rive nan nan depans ou, ki ranpli, ki p ap deranje rantre w, tankou paske gen apatman, se pa yon chanm non. E mwen raple m, Barcelone, mwen gen yon zanmi mwen t al wè, ki lwe yon chanm nan yon apatman ki lwe yon chanm, paske se apatman ki konpatib tankou ou lwe yon kay, ou lwe m yon chanm, kay lan sou non w, men ou lwe m yon chanm, ou lwe yon lòt moun yon chanm, e yo kòmanse chanje estrikti sa yo paske gen yon kay ki te pran dife, e yo pa t konnen, mèt kay lan pa t konnen konbyen moun ki t ap viv ladan l, e sa vin koz ke leta pa t rekouri oubyen pa t ede moun ki te viktim malgre l t ap peye kay lan. Paske se sa k fè kounye a yo mete yon nouvo lwa, menm si Manassé Benoît lwe yon kay li konte ede Rolls pou mwayen ekonomik li oubyen rantre Manassé yon ti jan twò bese pou kay kote l ap viv lan, li gen dwa lwe lòt moun chanm, mèt kay la kounye a li aksepte ke ou anyadi oubyen ou mete nouvo moun sa yo nan kontra a, kote ke si ta gon ensidan k rive pou meri sa nou rele lameri an kapab di ke li soutni moun sa ki t ap peye yon lwaye tan, kote ke kay lan li te divize an plizyè lokatè ki pou yo te peye salè lan. Ok. E gen zòn, Manassé, ou peye yon kay 500 euro le mwa. E ou gen dwa ap touche 1200 euro le mwa. Ki pa deranje w. Paske isi an, a 100 euro, si w ap viv pou kont ou, ou kapab fè mache pou yon mwa. Trè byen. Kesyon sa a, kesyon sa a, m ta pral antre ladan l avèk ou nan kou de vi, nan kalite de vi. Egzanp, si m jodi, si demen se vre m leve m al ann Espay, ak konbyen kòb si m al nan makèt m ka tounen lakay mwen, m ap manje, m ap bwè ji nòmal? Kòman kou an ye zanmi pa m? Paske gon bagay n ap konfonn, n ap konfwonte Brezil la, w ap travay ou pa ka manje byen zanmi m. Ou pa ka achte vyann. Bagay sa yo tèk tèk tèk. Monchè, isi an, se kòmsi premye fwa m al fè makèt, m di chout. M antre nan makèt lan a 60 euro. Manase, menm pa ka sipòte pwa sa m genyen nan sachè a. Isit zanmi pa m, si w antre, si w bezwen manje, ou antre a 60 real. Si w bezwen manje ou antre a 60 real nan nenpòt makèt isi an la, ou p ap ka sòti a vyann zanmi pa m. Nou p ap ka achte anyen pou bwè. Si w ka achte yon ti espageti epi òldòp vin fè ba w manje. Epi, isi an, ban m fè yon senp ouvri yon parantèz. Isi an, yon poul nan bwat, poul kri, li vann 2 ewo, 2 ewo ak kèk change, oubyen gen kote tou, paske chak makèt yo gen politik yo. Ok, gen kote ou gen dwa jwenn li a 4 ewo, sa pral depan de gwosè poul lan. Men li pa gen dwa depa, li pap depase 5 ewo sosyo. Li pap depase l. Paske yo pap pran l nan men w. Sitwayen isi yo pap pran l nan men w. Sa vle di, sa k rele viv yo. Gen yon mèt pale, m ap tande w. On nèg tankou Laza, Jòb, epi Manno, nèg sa yo t ap byen poze lòt bò a. Monchè, vant Manno t ap rive anba gagann li. Tèt chaje, ann kontinye. Yeah, se konsa nèg pa m, paske vi an, vi an pa yon vi ki ekstravagan. Sèl sa m pa, m pa fin twò adapte m avè l, se ke isi an, nou menm e nan Karayib lan, nou menm nan Amerik lan, nou itilize 5 galon dlo. Isi an, yo pa tèlman vann 5 galon dlo, yo vann lit, lit edmi. Ok? E apre sa, quand il s'agit de manger, Ou pa ou pap viv Brezil, m ap eksplike w. Isit lan la, mwen menm, menm nan fim m poko wè sa. Avantaj yon Ayisyen genyen Brezil pou l viv byen, m pa kwè sa egziste nan okenn peyi nan mond lan. Menm ou menm ki an Espay. Poukisa? M ap eksplike w avantaj nou menm nou gen Brezil, e pou di m tou, tou antre nan kesyon an, ki avantaj yon Ayisyen ki genyen k ale viv an Espay jodi a genyen? Ki avantaj nou menm Ayisyen nou genyen Brezil? N al lekòl gratis, menm si n te rive a 60 an nou pa t konn li, si nou vle konn li, n ap konn li gratis ti cheri, nou ka fè fakilte gratis ti cheri, e menm si w ap travay pou salè minimòm lan, Epi tou, ou gen dwa manje alèz tou, sa pral depan de kalite manje ou vle manje an, donk se rezonableman, si w fèk vin sot Ayiti, ou pa pral bezwen manje pan, ou pa pral bezwen manje kodèn. Donk, ki avantaj jodi an ke yon Ayisyen k al viv an Espay genyen kòm imigran zanmi pa m? E nan sans, gen anpil pwen ke ou touche pou Brezil lan ki pa gen yo isi. Men leta mete de zekòl pwofesyonèl pou kapab gen yon metye nan men w ki gratwi. Ki gratwi. Leta kouvri tout frè yo pou ou. Men tankou ke pou kapab di de inivèsite, m poko wè l. M pa di pa gen l men m poko viv li. Kankou gen inivèsite gratis isi an pou kote ke ou manje gratis, ou, non, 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 non. Men m konnen ke gen de kou pwofesyonèl ou kapab rantre ladan l, Leta kouvri tout frè yo. Menm materyèl pou etidyan leta kouvri l. Tankou bibliyotèk isi, ou just parèt avèk foto w, pyès idantite w, yo fè yon kat bibliyotèk pou ou. Isi an, yo gade moun sou menm longè dond. Pa gen moun ki plis siperyè ke yon lòt. Paske isi yo fon fason, menm si nan tout peyi gen politik yo, Benoît. Paske, men ou pa twò wè l. Ou pa twò wè. Enbesilite yo an ou pa twò wè l. Paske yo met tout moun. Menm jan blanch an ka pote yon plent pou lòt blanch an, ou menm tou ka pote yon plent tou si y ap fè w abi. E y ap resevwa w tankou se te moun pa yo y ap resevwa. E, men, e, lojikman, nan domèn edikasyon an, yo pran sa anpil a kè. Tankou si ou menm ou se yon imigran ou antre a pitit ou, gen lekòl kote leta rekonèt si w pa gen yon travay ki pou ranpli kondisyon rekiz ou, leta ba w yon kòb chak mwa pou reponn ak bezwen timoun yo, paske isi an gon dwa, si w pa ka pran swen timoun nan, leta ap pran l nan men w sosyo. Leta ap pran l nan men w. Ou te mèt te voye pye, leta ap pran l nan men w. Paske w pa ka ranpli kondisyon rekiz pou timoun nan. E youn nan rezon ki fè yo mete de BK, BK se yon sòt. Ki chans ou genyen pou timoun sa revin jwenn ou ankò? Chans ou gen pou timoun sa retounen, se ke fòk gon stabilite. Tankou gen moun, tankou nasyon nou an, oubyen ras nou an, yo renmen fè timoun tankou lapli. Konprann? Y ap grennen ti teta. An bon kreyòl. Sa vle di, sa vle di ke nou dwe kòmanse modere fason de voir les choses. Li pa lojik pou nou chita pede fè timoun tou sa, menm si leta ba nou yon sibvansyon pou reponn ak bezwen nou yo, men gen sèten, e yon nan rezon ki fè dèfwa, lè ou isi an, an Espay, si ou rantre nan soutyen èd gratwi tankou ou bay èd volontè, dèfwa lè w fè yon demand, li fasil pou l agreye. Li pa pran tan pou l agreye. Pou ki rezon? Paske ou pòte èd ou gratwitman a kominote an. Sa vle di ke gen sèten avantaj ou pa jwenn nan youn, ou jwenn li nan lòt. Ou konprann? E domèn edikasyon an, yo pran sa a kè, e se pa, espanyòl yo pa pale lang vivant yo tèlman. Sa w jwenn nan li ka 5%. E youn nan rezon k fè, yon moun ki sot Ayiti, ou fòme, swa nan kèlkeswa domèn ou te ka ye an, E presizeman mwen m ap ankouraje yon imigran ayisyen, dominiken oubyen brezilyen ki ta vle rantre an Espay, fè le maximum d'effort ou manye oubyen ou gen kontwòl lang vivant yo. Paske Espay, touris kenbe Espay anpil. San touris pa gen Espay. Pou ki rezon touris anvayi Espay? Paske nan tout Inyon Ewopeyèn nan se youn nan peyi ki mwen chè, vi an mwen chè. Trè byen, trè byen. Ou gen dwa gen kòb ou, ou gen dwa gen kòb ou, ou rantre Espay, si ou kapab achte yon kay Espay, yo prè pou yo ba w rezidans tè a. Ou menm wa kontinye fè aplikasyon pou pran nasyonalite an si w vle. Men y ap ba w rezidans tè a. Lwa Espay lan di, si ou an mezi pou achte yon kay, pou gen yon pwopriyete nan tè an, ou kapab gen rezidans tè an. Pa nasyonalite tè an, men rezidans tè an. Gen anpil moun ki panse ke, du fait ke w marye avèk yon moun, yon nasyon ki moun tè a, yo panse ke ou kapab pran nasyonalite an konsa. Non. Yo kòmanse chanje lwa yo. Yo di w konsa ke lwa pou yo fèt agreye e ke tout palman an gentan vote l, fò w pale lang lan a 98 pousan pou w jwenn nasyonalite an si w se yon imigran. Paske gen anpil moun ki pa menm konprann espanyòl, ki pa menm ka pale espanyòl lan, yo genyen nasyonalite espanyòl lan. E ke si yo antre nan yon biwo, yo pa menm ka defann yo. Yo pa menm ka eksplike ak fasilite sèvis yo gen bezwen an. Se sa fè kounye an yo fè yon refòm, yo òdone, pou w gen nasyonalite tè an, fò w pale le minimòm lang tè a. Yo p ap mande w pou pale tankou Katalan, ki gen rapò avèk Barcelone, tankou Valencia, ki gen rapò ak Valence, e paske lang Valence pale yon dyalèk, Barcelone pale yon dyalèk, Madrid gen yon lòt dyalèk, men peyi an, yo rekonèt lespanyòl, men chak blòk yo gen dyalèk pa yo. Gen yon fason moun nan gen dwa pale avè w la, ou pa konprann sa l di an. Trè byen, Royce. Nou gen lè devan nou, lè an pa, lè a limite. Sa w sot di la tèlman enpòtan nan afè natiralizasyon an. Mwen menm, moun k ap swiv paj Facebook mwen e YouTube mwen, yo konsène anpil de afè natiralizasyon. Anpil Ayisyen te mal konprann natiralizasyon an. Menm Brezil, anpil Ayisyen tonbe al marye avèk Brezilyèn ki gen nenpòt 150 an, menm si na gen 20 an, Donk li marye avè l pansan ke l ap jwenn natiralizasyon an natirèlman, imedyatman l marye avèk brezilyèn nan. Donk an Espay, se sa l ye tou. Li pa diferan. E an Espay, yo pa twò mete aksan sou diferans daj. E, men yo rann plis veye èske se pa yon maryaj ki fèt pou biznis. Paske moun yo pa enbesil tou. Lè y ap swiv, yo gentan wè dekalaj daj lan. Yo pral gade èske se pa use ou bezwen vin use moun ki plis aje pase w lan. Paske gen anpil moun ki marye, se paske moun nan, swa moun yo marye an prèske pral mouri, excusez-moi l'expression, pou yo kapab pwofite de byen moun nan, de avantaj moun ki plis aje ke li an t ap viv, t ap te genyen nan tè a. Paske isi an lwa a di depi w marye legalman avèk yon moun, si moun nan pa malè li mouri, tout sa ke moun nan genyen sèlman kont bankè li, men tankou pansyon l, tankou kote l te rete an, tout kapab, ou kapab jwi sèten privilèj jiska 4 an. 4 an. Trè byen Royce. La, e, anvan n kontinye, m ap salye kèk moun la, Brega, Brega, k ap gade nou depi New York, Dionel Petiville, misye se Miami, Florida li ye, James Lumer ki São Paulo, kapital ekonomik peyi Brezil. Misye di konsa, li pa t gentan tande salè minimòm Espay la. Ou ka repran pou nou salè minimòm nan, konbyen kòb yon moun kapab touche pou pi piti an Espay, zanmi pa m? Tankou m te di l, m ap redi l ankò, Leta rekonèt e Leta òdone a tout antrepriz yo k ap peye travayè yo salè minimòm nan, li 1000 ewo le mwa. Men gen kote tou ke w kapab touche selon de jan moun nan wè w, oubyen paske gen moun ki rasis, tout kote gen rasism, yo kapab chwazi peye w 850 oubyen 900 le mwa. Trè byen Goyo. Monchè e mèsi anpil zanmi pa m paske w ap eklere moun yo sou zafè peyi etranje. Paske nou menm nou pa depi n tande peyi etranje n fou. Men eleman ki pou pral fè nou viv byen oubyen viv mal nan peyi ki pa peyi pa nou an, nou pa pran sa an chaj. E blan lè l ap vwayaje, li konnen kòman klima a ye, konbyen kòb li pral peye kay, konbyen kòb l ap achte yon kilo vyann, konbyen kòb kilo diri an vann. Donk, se enfòmasyon sa yo n ap bay, edikasyon sa yo n ap fè. Donk, sou chanèl sa a, sou plato sa a ki se Manasseh in the World, semèn k ap vini nou gen pou n pale avèk lòt moun ki nan lòt peyi. Zanmi pa m, kòman klima a ye ann Espay? Pi piti degre l konn ye, kòman l konn ye, e pi wo kòman l konn ye, lè l fè plis cho, konbyen degre l konn ye, e lè l fè pi ba tou, pi frèt, konbyen degre l konn ye. Paske si m gen yon paspò brezilyen nan men m kounye a, m kapab chwazi yon peyi ann Ewòp la, egzakteman Espay, pou m kapab al fè yon semèn. Èske m ka ale, nan ki mwa m ka ale, nan ki mwa l fè plis frèt, e nan ki mwa l fè plis cho, zanmi pa m? Aktyèlman la a, ou pral pale pou 45 moun ki la anba live la. Manasseh, pou m onèt e sensè avè w, fò nou raple nou tou, peyi ann Ewòp yo, yo genyen sezon yo. E pa tankou Karayib la, nou gen yon sezon oubyen de sezon. Lè fè lapli, oubyen lè siklòn, ak lè chalè. Se sa nou konnen depi n timoun. Men isi an, sezon yo respekte. Tankou nan moman la, nou nan primavera, sa nou rele prentan. Nou pral pran otòn. E nou pral pran ete. Nou pral pran ete. Ete an se moman chalè a. Prentan an se ant chalè e fredi. Ou gen dwa maten an lè w leve ou jwenn yon ti fredi, depi l fè nevè, dizè, ou santi pou kangrennen. Degre chalè isi an lè fè cho, li gen 44 degre. Paske m raple m m antre isi an pou out, se non stò, m prese rantre lè m fin desann bis lan paske mwayen de respirasyon pa t fasil pou mwen. E pandansetan m sòti nan yon peyi ki fè cho. Isi an lè fè cho, fè cho. Lè fè frèt tou, se fanzo. Ok? Paske gen zòn isi an ki gen mwens ke 0 degre. Leta gen entèdi moun sòti. Gen zòn isi an, yo rekòmande, leta mete de sous elektrik d'emergency, paske yo gen koupe kouran, kab yo gen konjle. Konprann? Leta gen pase pa elikoptè pou bay moun soutyen, lè fè frè. Men, lè fè cho tou, nèg pa m, ou jwenn chalè ou sanlè tounen yon babekyou. Lè fè cho, si w pa gen, e ou nan zòt fè lè fè cho, gen klimatizè, kouran toujou monte pi wo, tou sa, but, se konsa. Sa vle di ke li gen 44 pi wo. Mwen menm mwen konnen li gen 44 degre. Trè byen zanmi m. N ap salye Florence Vertu ki voye salye w tou anba live lan Goyo. Florence, zanmi pa nou, kòlèg nou, l voye salye w. Wi. Baz nou. E Laza Job tou, misye di Manno vin eklere anba live lan. E Marie Landy, Marie Landy, n ap salye w tou depi San Paolo, zanmi pa m. E Goyo, a te mwen poze yon kesyon la, bon, te gon zanmi pa m ki te poze yon kesyon deja anba live lan, men live lan te koupe zanmi pa m. Misye pale de kòman lwaye lan ye, kòman moun ka lwe kay. Goyo t ap pale, te di moun ka lwe kay 500 reyal, 1000 reyal. Ò! Non, 500 ewo. 500 ewo. Fò pa jwe ak reyal, ewo. 500 ewo e 1000 ewo. Donk, sa vle di, si salè minimòm lan 1000 ewo e m ap touche, m ap peye kay 1000 ewo, m gen dwa pa gen kòb sifizan pou m peye yon kay. Donk, Goyo t ap fè diferans sa a, ou pral chèche tip de kay pou lwe an, pou kapab reponn a bezwen ou, donk pou pa pase. Donk, e Miterline Joseph, li di konsa, èske m ka travay avèk viza etidyan sa ki nan men m lan? Non. Ak viza etidyan ou pa ka travay paske viza a ranpli kondisyon sèlman pou w vin etidye. Trè byen zanmi m. Ban m eklèsi, ban m eklèsi, ban m eklèsi yon pwen pou afè travay lan. Jwenn travay isi, Benoît, li pa fasil si w pa legal. Travay an Espay, li pa fasil si w pa legal. Ou ka al travay nan jaden. Pandan nan jaden an, yo touche byen. Paske nan jaden, yo peye w 50 ewo pa jou. Lè w fè kontwòl lan, yo pa travay. Isi, pifò travay isi pa travay le samdi, dimanch. Pou ki rezon? Paske yo bay atansyon ak famiy. Si w gen fwaye w, kòm timoun nan pase semèn lekòl, paran an pase semèn ap travay, yo toujou met aksan pou timoun nan jwi prezans paran l. Se sa k fè, samdi, dimanch, li a 80 pousan pifò antrepriz yo p ap fonksyone a 80 pousan. Paske yo rekonèt famiy. E yo nan rezon k fè, se yon nasyon ki renmen pran plezi anpil, nasyon espanyòl. Se yon nasyon kè yo toujou kontan, dan yo toujou deyò. Dèfwa m gen nwi avè yo. Dan yo toujou deyò. Mwen m pa fonksyone a moun dan w toujou deyò chak jou. Non. Ok? Men, yeah, se konsa. Travay isi, si w pa legal, si w pa gen papye pou travay isi an Espay, e fò w gen relasyon pou travay isi, san papye. Trè byen. Trè byen, Goyo. E, men sa, Bon, la, e, Laza Job, make Manno anba live lan, pataje live la pou Manno, pou Manno ka wè sa w ap di yo la, papa. M pa pral pede repete sa w ap di la. Laza Job voye di, ou sot di Barbecue tankou Manno. E pa sa m di mwen menm. Men sa, ann kontinye zanmi pa m. Youn avan dènye kesyon m ap poze w, Goyo, E si m an Espay, èske m ka chwazi konbyen peyi Espay fè fwontyè avè yo? M ka pran bis, oubyen m pran machin mwen, oubyen m pran yon tren, oubyen yon metwo, sa w rele San Paolo an, m ka ale. Èske m ka soti an Espay, m al Lafrans alèz? Wi. Espay pataje peyi a, Espay pataje fwontyè a 5 peyi. Li pataje fwontyè avèk Lafrans, li pataje fwontyè avèk Pòtigal, li pataje fwontyè avèk Gibraltar, li pataje fwontyè avèk, m raple m non an wi, paske peyi sa ki pataje li antre Frans e Espay. Men Espay gen fwontyè avèk 5 peyi nan pati kote l ye an. Li pataje peyi avèk Mawòk. Li pataje peyi a Mawòk. Ok, sa vle di ke se peyi, ak peyi sa yo, ou kapab janbe de Espay avèk Pòtigal, Espay ak Frans, Espay ak Gibraltar, nan bis, nan tren. Oubyen si w santi w chita twòp nan tren, ou gen dwa fè l nan avyon. Sa va depan de mwayen ekonomik ou. Trè byen. Trè byen. Monchè, enfòmasyon sa yo trè enpòtant e ke m pa t konnen, ke anpil moun tou k anba live lan ki pa t konnen. Men, zanmi pa m, nou sot pale de sistèm travay la. Kounya, ann tounen sa k pi enpòtan pou nou menm ki jèn. Paske sa enpòtan anpil pou mwen lè yon Ayisyen oubyen yon ti jèn kite Ayiti l al yon peyi etranje, fò w etidye zanmi m. Premyèman, koulè po w pa nan avantaj ou. Moun yo rasis. Jan nou pale, gon bagay yo rele soutak, nou p ap janm pale espanyòl la menm jan a blan, nou p ap janm pale pòtigè a menm jan a blan. Ou bezwen gon sa yo rele posti, yon jan pou w parèt anndan travay ou oubyen anndan lekòl la. Brezil, gen 2 jan m ka etidye. Swa m ap travay pou m kapab fè kòb mwen, m antre nan yon fakilte prive, m fè yon ti egzamen ki pa menm yon bon egzamen, oubyen m pa travay a plen dè, sa vle di m pa travay chak jou oubyen tout jounen an nèt, mwen etidye anpil, m al fè yon egzamen leta pou m antre nan fakilte an. Kòman sa ye ann Espay? Ki posibilite yon Ayisyen ka gen pou l antre nan yon fakilte? Kòman l ka fè sa? Èske l kapab pase pa leta oubyen l ka al antre nan prive fasilman? Menm pwosesis ou di pou Brezil lan, se menm bagay la li ye. E isi an, ou gen dwa ap travay, ou gen dwa ap travay, e ou etidye lannuit, paske se youn avantaj m renmen isi an, se tankou pa gen jou, pa gen nuit isi an. Lekòl louvri tout inè, dezè di maten, gen lekòl ki ap fonksyone. Paske yo, journée de travail yo an, sa pa depan, e se yon peyi ki toujou an aksyon, ki toujou an mouvman. E konsènan de etid leta, inivèsite leta ou prive, e gen yon bagay ki rele BK isi an. BK se yon sòt de opsyon ke leta ba ou. Ou rantre nan yon bous, yon gwoup, paske se tankou ou enskri nan yon bolsa. Ou pa, ou konprann espanyòl, non, m pa fin konn kòman m kapab di l an kreyòl, men ou antre nan yon bolsa. Kote ke nan bolsa sa, ke ou gen etid ou, tankou, m ap tou pwofite ak eklèsi nasyon nou an. Si w ap sòti Ayiti, ou gen etid ou, paske nou gentan konnen papye Ayiti prèske pa valab sou oken teritwa nan mond lan. Etid Ayiti, sa k pral bay etid Ayiti nou aprann nan valè, se jan nou ofri l, se jan nou vle prezante sa n aprann nan. Men parèt a papye, premye bagay yo pral di w isi an, legalize l nan recurso humano, epi pou al tradui l. Tout sa yo se depans. E yo pran tan. Isi an, anvan resous imèn rekonèt papye w, si w pa t gentan legalize l depi anvan w vwayaje, l ap pran 1 an. Paske gen yon pakèt, yon pakèt imigran sou sòl lan ki nan menm pwosesis avè w, ki te la avan w. Sitou avèk pandemi sa, tout bagay yo ap mache tankou tòti. E, men lesansyèl, yon Ayisyen ki konte vin isi, ki gentan gen kèk etid deja, ke si l vin isi, li vle travay, tankou yon zanmi gen dwa fè w jwenn yon pòs de travay. Yon zanmi gen dwa, m zanmi Manase, Manase bezwen yon moun, men li difisil pou yon moun bon, paske enspeksyon fèt isi an chak 3 mwa. E yo pa avèti w ki lè y ap parèt. Se youn nan rezon k fè travay p ap pran w fasil si w ilegal. Èske w konprann? Paske si enspeksyon kwaze yon moun ki ilegal, se pa moun nan l pral takse. Se antrepriz lan k pral peye l. M konprann. Antrepriz lan ap just revoke w, y ap òdone l pou l revoke l. E si antrepriz lan gen minimòm 4 moun ladan l, yo kont pou yo fèmen antrepriz sa. Paske ou pa obeyi lalwa. W ap ankouraje la medyokrite, w ap ankouraje lò. E youn nan rezon k fè imigran yo resevwa yo, pifò imigran isi ki ilegal yo, se ou menm pou kont ou ap retounen nan peyi w kote w te sòti an. Paske pa vrèman gen yon avantaj pou elarji w. Si w se yon moun ki entèlijan, paske kòm isi an gen plis Afriken, paske kontinan afrikèn nan pli prè yo ke nou menm ki an Amerik di Sid ou Amerik Santral ou Amerik di Nò, paske ke l'on veuille ou non, se swa nou pran avyon, pran bato vin isi an pa yon bagay ki fasil, si se pa yon kargo. Sa vle di ke Afriken ki vin isi an, dèfwa yo vann sa nou gen nou wè n ap vann nan plaj yo, tankou bijou, soutyen, drapo, mayo foutbòl. Kòm se yon peyi ki chaje mouvman ladan l, sitou pou klèb spòtif yo, Afriken yo al achte bagay yo nan men chinwa yo, epi yo revann li avèk yon pri derizwa, dekwa pou yo kapab reponn avèk bezwen preliminè yo oubyen premye nesesite yo. Se nan konsa ke Afriken yo, paske mwen m ap viv, yon moun ki ilegal isi, vi an pa fasil. Vi an pa fasil. Trè byen. Si w vin isi, si w ka legalize tèt ou, li ap ankò mye. Wè Goyo, gen yon zanmi nou, se yon abòne avèk chanèl YouTube nou an ki se Miloudie Emilus. Men anvan nou reponn kesyon l lan ki di e si moun nan tèmine etid li Brezil, èske l bezwen legalize papye l pandan l rive Espay la? M konnen ke repons lan men m ap kite pou reponn li talè. Men pandan w fè ti parantèz sa sou Afriken yo, sa se sa se enpòtan pou nou anpil nou menm Ayisyen. Afriken yo ekstrèmman entèlijan zanmi m. Ou wè estrateji sa yo trase an, achte bagay ba pri Lachin vin vann nan peyi kote yo a, sa bon anpil zanmi m. Se menm sa yo fè esit Brezil tou. Nan plaj yo, zanmi pa m, w ap mache ou prèske pa wè brezilyen, sèl afriken ou wè k ap vann. Sa m ap di w tou, avan w reponn kesyon dam lan, ki plis nasyon, nou konnen Afrik lan pi prè Espay ke Ayiti, Ayiti prè Espay, ki nasyon ki plis lòt bò a? Èske se Kongolè? Èske se moun Afrik di Sid, se Afrik di Nò? Èske se moun ki soti Rwanda? Èske se moun sa yo ki plis frekante Espay kòm peyi pou yo kapab antre kòm migran? Monchè, imigran m plis wè nan zòn pa m nan e ki kouvri teritwa lan, se Mawoken yo. Paske nan kontinan afriken an, Mawòk pi prè Espay. Apre sa, ou jwenn Afrik Santral, ou jwenn Kongo. Moun sa yo. E se sa. Ou jwenn Senegalè yo anpil tou. Senegalè yo anpil. Paske dènyèman, gen yon bato ki sanse te fè nofraj nan kot lan, nan kot ès lan. E se premye peyi ki te pòte sekou, se te Espay. Itali pa t vrèman bay apui paske Itali di li rasazye, li satire nèg pa m, li pa ka pran imigran ankò. Afriken anvayi Itali. Afriken anvayi Itali nèg pa m. Paske Itali ou pi fasil pou jwenn rezidans lan Itali ke Espay. Italyen yo mete yon estrikti pou jwenn rezidans lan pli fasil ke Espay. Wè, e n ap salye Blan Ronaldo. Misye poze yon kesyon la. Misye di, nan ka yon moun k ap fè entèkanbyo, yon moun k ap pral fè entèkanbyo a, se yon moun k ap kite yon peyi ki pa pale lang peyi kote l prale a, pou l al etidye espesyalman. Yon moun ki pral fè entèkanbyo nan peyi Espay ki pa tande e konprann disiplin yo, sa vle di sa l pral etidye an, èske l ap fasil pou li? Blan Ronaldo depi Americana, nan zòn kote m ap viv la, misye voye kesyon sa pou mwen. Wi, li p ap difisil. Li p ap difisil paske Espay se yon peyi ki vrèman avanse an teknoloji, sipè avanse. Yo mete de estrikti pou ou, yo mete de estrikti paske m raple m mwen menm, lisans ayisyen m nan pa t valid an Espay. E nan blòk kote m te ale an, se Valenciano yo pale. E m te di yo ke èske m kapab jwenn lang lan an fransè, an anglè oubyen an espanyòl. Yo te di m, e kòm pifò moun yo se Valenciano yo pale, yo di m yo kapab fè m jwenn li an anglè. Yo te mete l an anglè pou mwen, e m te jwenn li an fransè. Sa te fasilite m aksè an. Wi, si w pa pale yon lang, ou kapab rantre nan inivèsite. Ou konnen se lang lan yo pale, w ap fè tout efò w pou adapte w ak lang lan. Men li p ap gen yon difikilte. Sèlman, pwofesè a pral fè yon sòt de klas un petit peu particulier pou ou, pou eklèsi w konprann tèm nan. Men san pwofesè a, liv ou pral gen nan men w pou fè de rechèch yo, yo p ap an anglè, y ap an espanyòl. Sa vle di ke fò w fè le maximum d'effort de ou pou kapab konprann lang lan. Men, klas lan, wi, l kapab fèt an anglè pou fasilite w paske ou peye pou aprann. Oubyen leta peye pou aprann nan. Trè byen, sa m konnen, e Blan mèsi anpil pou kesyon an zanmi m. Jodi an teknoloji an tèlman avanse, lè nou wè pa egzanp, sa fèt depi lontan, lè yon Ayisyen soti Ayiti l al nan yon reyinyon ONU k ap fèt Etazini pa egzanp, nèg lan soti jis Laswis, li pa pale ni anglè ni fransè, fransè a pa pale anglè, men li gen yon kas nan zòrèy li k ap emèt moun k ap pale an fransè devan pou rive nan zòrèy li an anglè. Sa se yon teknoloji anraje, mwen menm bagay sa yo m renmen yo. An pasan, m ap di w, Soulouk Jean Emmanuel antre anba live lan. Misye salye w zanmi pa m, sa se ras nou. Sa se baz. E m ap salye Soulouk tou. E sa fè m plezi du fait que Soulouk ap swiv ou e apiye w. Trè byen zanmi pa m. Bon, Goyo, lè nou rive, nou pa gen anpil tan. E anvan m poze w dènye kesyon pou kapab fè yon briefing, pou kapab fè yon, m kapab di yon konklizyon rapid pou nou menm, e moun sa yo ki te anba live lan, plis ke 55 moun ki te la talè an, kounye a gen 30 moun ki la, live lan kòmanse ap desann. Anvan ou di kisa an gwo sa w t ap di nan kòmansman pou moun ki fèk antre nan live lan la, e m ap di w mèsi zanmi pa m paske a bra ouvè ou te aksepte envitasyon m lan, nou konn Espay gen yon dekalaj anraje, li egzakteman pou mwen la 1 è e 27 minit, E pou ou la, si l pa fè 5 è 27 la, e chans. 5 è ou 6 è l fè pou ou la, aktyèlman la? Li 6 è 27. Trè byen. Donk, se an gwo se sa n t ap pale, zanmi m, bay mo finisman w pou n kapab fini live lan. Bon, lesansyèl, tankou m te di l pou moun ki fèt vini yo, li t ap mye si nou pa t gen posiblite, si n pa t gen posiblite pou n te la nan kòmansman, nou kapab retande e vizyalizasyon sou paj Manasseh an e dotranplis li enpòtan pou yon moun enbi oubyen enfòme avan l rantre nan yon peyi ke li vle imigre, kèlkeswa peyi an, pa fòseman Espay, kèlkeswa peyi li te ka ye an. Paske chak peyi gen nòm yo, chak peyi gen egzijans yo, chak peyi gen fason pou w kapab konpòte w ladan l. E mwen menm, anvan m te vin Espay, m te pase Repiblik Dominikèn, sa vle di ke gen yon sèten de, se malgre Repiblik Dominikèn se yon koloni espanyòl e ki gen yon sistèm nètman diferan, ok, sa vle di ke yon moun dwe enbi, dwe enbi anvan li angaje l pou l fè yon deplasman. Paske se vre, ou gen dwa gen soutyen pou manje, pou peye lwaye, men si w p ap travay, e w ap santi w fatige. W ap oblije bouje. Youn nan rezon k fè yon Ayisyen ki konte rantre isi, l ap saj e mye chèche enfòme pou kapab gen yon mastè, gen yon etid. Paske mwen menm isi an la, m gentan gen 2, m gentan gen 2 sètifika. M pa kite tan m pèdi. Malgre m ap bouje, m gen 2 sètifika. Ok? Sa enpòtan. Paske se vrèman enpòtan, paske gen anpil antrepriz isi an. Deja, Espay gentan sot fè yon gran bès nan moman 1 an, kèlke mwa ko pandemi an ki te totalman kanpe. E a lè aktyèl la, touris kòmanse ap anvayi tankou lapli. Touristik lan tèlman ap monte la nèg pa m, nan moman y ap fè demand moun ki bezwen, yo bezwen moun pou travay. E se sa. E dotan plis, m ap ankouraje nou swiv paj Manassi an, se vrèman enpòtan. E paj Benoît, li enstwi nou, li edike nou, li enfòme nou, se ankò mye. Sa vle di ke Manassi, m kontan e m felisite w pou travay w ap fè an, paske gen moun ki bezwen konn sètèn choz, men yo pa vrèman gen mwayen pou yo ta kapab. Paske gen moun k ap tande franse a, gen dokimantè ki fèt an franse, moun nan gen dwa tande l, men li pa ka konprann sa yo di an. Men ou menm ou fasilite nasyon nou an avèk lalang kreyòl ke nou menm nou pale l. E li ta, l ap ankò mye si moun yo swiv paj ou an, yo prete atansyon a sa k ap di yo. E yon dènye kesyon anvan n ale, yon dènye kesyon sa moun sa fò m reponn li Milizè Milus. Nou konnen Brezil siyen anpil trete avèk Espay. Brezil se yon peyi ami, men se yon peyi amitye anpil Espay. Si yon moun etidye Brezil, li gen sètifika oubyen li gen diplòm li pran Brezil, li bezwen al kontinye etid sa a ann Espay, èske li bezwen legalize dokiman sa lè li rive ann Espay? Dènye kesyon pou n kanpe. Lojikman palan, Manassé, tout peyi ki pa gen rapò ak Inyon Ewopeyèn, yo mande pou legalize papye a. Bèl repons. Mèsi anpil zanmi pam. Si w ap viv sou sistèm Inyon Ewopeyèn nan, yo pap bezwen, ou pap bezwen legalize l paske se Linyon Ewopeyèn ke tout papye yo, yo gen menm so. Men a la limit ke ou fè pati, ou pa fè pati de Linyon Ewopeyèn, obligatwaman palan, fò w legalize l, fò w apostidye l pou kapab, pou yo kapab rekonèt li isi a. Yo, e Manno di l pral report live lan. Li t ap enpòtan wi. E yon lòt pwen m anvi pataje Manassé. Yon moun ka, yon Ayisyen k ap antre isi, fò l konnen ke estrikti anbasad ayisyèn isi an, li vrèman ba. Si w panse ke ou vin isi an, pyès ou pa vrèman ajou. Pou w legalize pyès ou isi, si w se Ayisyen, e l ap pase w anpil, hein. Li plis ke Chili. Li pi ba ke Chili. Pandansetan ke n ap viv nan gran peyi. Paske se pa kritik m ap fè pou peyi m, men estrikti prezantasyon Ayiti an Espay, se pa du beau à voir, hein. Se vrèman lèd. Paske ou gen dwa ap rele la, ou gen dwa ap rele 2 ou 3 jou, pa janm jwenn moun ki reponn. Malerezman, sa son lòt, sa son lòt deba ye. Nou gen pou nou fè yon lòt deba sou sa. M ap salye Johnsley Woodmarley Jean Charles. Misye ap swiv nou depi Spring Valley, yon bagay konsa, oubyen Pennsylvanie, si m pa manti, si m pa twonpe m, nan peyi Etazini. Zanmi pa m, ou sou kè m. Johnsley, misye toujou la anba live mwen. Mwen menm tou. Si w ap fè, si w ap fè, si w ap fè vizaj nou menm antanke, m te kapab di diplomati, di diplomasi nan peyi etranje yo, son bagay ou ta dwe kriye. Men zanmi pa m, bagay lan grav, sa son lòt deba. Goyo, ankò yon fwa mèsi anpil zanmi pa m paske ou t aksepte envitasyon an. Manno e Lazazòk ki te anba live lan e nou tout moun, James Lumière ki te la depi nan kòmansman, James son nèg ki toujou, son zanmi ki toujou ap swiv nou. Nou remèsye nou tout nèt, Blanc Ronaldo pou kesyon lan, Mitelvin Joseph Benoît pou kesyon, Milouti, nou salye w anpil. A la prochèn pou lòt live, mèsi anpil zanmi pa m e Goyo e bòn sware zanmi pa m. Mil mèsi e plezi se pou mwen li ye e m ap kontinye ankouraje w kontinye fè bon travay e pòte pridans. M ap salye tout moun sou live la. Dakò frè m. Bye bye.